Wi, wi, m tande w trè byen. Ok, bonswa Leïka, e se yon plezi pou n kapab resevwa w nan show a. Kòman ou ye? Kòman tout bagay? Bonsoir, m ap salye tout mesye yo ki la a aswè a e m ap salye oditè, oditris e show an. Se yon plezi pou mwen se envite Mizik Vibrasyon kwa. Nou pral pale anpil bagay, se sa fè m kontan. Dakò, mèsi. E Leïka, èske ou kapab prezante ou, paske ou konnen ou se yon jèn atis, se vre ke ou gen anpil travay ke ou fè nan HMI lan, men se pou la premyè fwa ke nou resevwa w nan emisyon Vibrasyon Mizik, donk n ap mande w pou kapab prezante tèt ou, e an rezime. Bien sûr. Avan m kòmanse, m ap salye Amazon Jonathan, afè pa m. Bon bagay. E m di l mèsi pou tout sipò ke li toujou ap ban mwen, toujou ap pouse m. Donk, anpil lanmou pou li. Donk, Leïka Paul, m te ka di ke se yon jèn fi de 27 ans, se yon enfimyè, yon enfimyè. Mwen rantre Ozetazini lè mwen gen 15 an, men tankou se nanm mwen ki Ozetazini, tout I mean, se tankou se kò mwen ki Ozetazini, tout nanm mwen an Ayiti. Donk, m te ka di ke mizik pou moi a été toujours une passion depuis tout petit. Mwen lanse karyè mizik mwen an 2018. Donk, e kisa ankò? J'ai une petite fille, m se yon manman, gen anpil moun ki pa konn sa. Apre sa, kisa? Yon konbatant, yon moun ki renmen lavi, vwala. E yon fanm k ap bourike, kwa. Toutafè, e Leïka, e Leïka ki vin yon atis jodi a, ki bò Leïka sòti avèk e sitou e karyè pa l. Donk, èske Leïka se te yon moun ki te abitye chante legliz oubyen èske Leïka, kote Leïka sòti pou li kapab jounen jodi a vin yon star e pou nan mizik ayisyèn nan? Jan m di w la, e m se yon pasyone de mizik, donk depi tou peti, m te konn ap chante legliz. Donk, pou m reponn a la kesyon poze, sa vle di mizik an mwen menm, manman m se te yon moun ki te konn chante. Sa vle di li te konn chante nan legliz. Li pa t kòmsi m te yon superstar, but li te konn chante. Vwa, talan, m ka di ke m pran talan sa a nan pati manman m, nan kote, du côté de ma maman. Men m te ka di ke mizik an ke tèl se yon bagay ke depi tou peti, m te ka di nan legliz mwen, se la ke mwen te debite, mwen te kòmanse. Ok. E Benrich? Alò, bon, m ap salye Leïka. Alò, m ap di M ap salye w tou. Bonsoir. Bienvenue. Alors, c'est la toute première participante à notre émission de cet après-midi, madame, monsieur. Merci. Leïka, qui est artiste. Alò, ou sot di ke ou se enfimyè, men kòman ou rive melanje ce côté de santé avèk kote mizikal lan, Leïka? Kòman ou rive fè l? Ok. Kesyon sa, se, m toujou jwenn kesyon sa, se yon kesyon ke m toujou renmen reponn. Sa vle di, ok, mwen twouve ke m vin tankou yon terapi. Nan sans mwen di ke mwen terapi nan les deux domaines. Sa vle di, moun k ap konsome mizik mwen e k ap achte l, yo santi yo byen. E mwen menm, antanke enfimyè k ap pran swen moun, ede yo, ou konprann sa m di w lan, m fè yo byen. Sa vle di, mwen menm, m vin twouve tèt mwen nan yon sans kòmsi kòm yon terapi. So, yo vrèman, yo matche ansanm, si m ka di sa konsa, paske yo fè tout, yo fè moun byen. Ou konprann sa m di w lan, yo fè moun santi yo byen. Donk, se sa, se nan sans sa ke mwen melanje l. Sa vle di, m pa konnen si ke se sans sa, èske sans sa e repons sa w t ap atann, men si ke yon lòt fason tou, ou ka poze m yon lòt fason pou m ka reponn ou pi byen ke toujou. Bon, mèsi pou fason ke ou reponn nan, e ou reponn nan, Leïka, paske yon moun ki ap evre nan domèn e sante, epi k ap fè mizik, paske sante a, m kapab di se yon domèn a plen tan, e kote ke li moun nan li dwe bay tout li menm, vrèman. Kòman ou rive jwenn tan ou menm, Leïka, pou fè mizik, pou ekri mizik, Leïka? Oh, ok. Kounye a la de tan. Ok, mwen menm, mwen travay 3 jou. Sa vle di 3 jou a 12 è de tan. Sa vle di Ozetazini, nou menm, lè nou se enfimyè, yo ban nou, yo kòmsi state lan òdone nou ke nou ka travay 3 jou sèlman nan lopital. Donk, ki vin fasilite tout bagay pou mwen. Mwen genyen prèske 4, 5, 6, mwen gen 4 jou off. Sa vle di, m travay 3 jou nan semèn nan, 12 è de tan. Sa vle di, tout rès jou mwen yo lib. Sa vle di, mwen ka al nan studio, mwen ka, ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, li plis fasil ke ou panse. Ou konprann sa m di w lan? Li vrèman, li vrèman fasil, si se pou tan. Ok, sètadi ke Leïka pa retwouve okenn difikilte, ni nan travay li, ni nan travay kesyon rapò li gen avèk mizik, ni nan rapò ke li gen avèk kesyon sante, madam, mesye. Leïka, jodi an, ou se yon atis feminen, sètadi ke m pa premye moun ki fè konsta kote ke mizik ayisyèn nan, pli presizeman, se de gason vrèman k ap pote l, nou kapab di genlè se yon mizik vrèman matchis, kòmsi ki fèt vrèman pou gason, sètadi ke medam yo pa vrèman rive enpoze yo nan mizik lan, Leïka. Men ou menm, kòman ou wè tèt ou jodi an nan k ap evolye nan mizik ayisyèn nan? Bon, pour te dire vrai, m ap onèt ansanm avèk ou, an 2018, lè mwen lanse Ou Kapte Mwen, ki te premye mizik mwen, mwen twouve ke Ou Kapte Mwen te fè yon enpak ke mwen menm mwen pa t panse ke l t ap fè. Non sèlman ke li jwenn, li rive kòmsi moun yo achte l, yo konsome l anpil. Donk, lè m t al sou TuneCore, mwen te vrèman etone ke se yon bagay ke mwen pa t konn, donk, mwen pa t panse t ap fè tout sa. Donk, epi mwen ta rive jwenn de booking Chili, Boston, New York, kòmsi de booking, kòmsi pou la premyè fwa. M te di, wow, sa vle di kèt, m te di ke, ok, gon bagay moun yo retwouve lakay mwen, sa vle di m te di ke kèt, fò mwen kontinye sa m ap fè a. Epi love moun yo t ap ban mwen sou social media, se te yon bagay ekstraòdinè. Donk, jan w di l lan, game nan se yon game ki machis, vrèman. Sa vle di se kòmsi yo bay gason, m te ka di ke yo ouvè le bra bay gason plis. Donk, nou menm kòm fanm, ou di m kòman ke mwen twouve game nan, li machis, men m panse ke si ke w renmen sa w ap fè a, ou jwenn moun ap sa w ap fè an, kòmsi w ap toujou, fanatik ki pou ou yo ap toujou ret fanatik ou. Moun k ap achte mizik ou ap toujou achte mizik ou. Ok, Leïka, e kòman ou jere sa? Paske nou konnen medam yo, yo pran anpil frap. Medam yo pran anpil frap, sitou nan mizik lan. Se yon kesyon ke anpil moun toujou vle ke mwen, li tabou, ou konprann? Donk, èske pa gen moun tankou sa pa rive w deja ke Leïka e soufri, paske gen atis ki fè mizik avèk des producteurs ki pwodui mizik yo, ki regrèt. Paske yo di l menm ke yo regrèt ke yo te travay avèk tèl pwodiktè, avèk tèl atis. M wè Leïka se yonn nan atis ki ap travay anpil e m kwè ke ki gen 2 featuring. Donk, èske sa pa konn rive w deja Leïka ke gen de apwòch ki fè w epi ou pa apresye l? Des avances. Èske, wi, donk, èske kounye a la, èske kounye a la, ou menm, mizik sa, èske se Leïka ki ekri l? Pale nou plis de mizik sa, Leïka. Lanmou Prive se dezyèm mizik mwen. Ou Kapte Mwen ki se premye mizik mwen, men m pa konnen si se de Lanmou Prive ou te vle pale anvan. Non, ou kapab kòmanse, ou kapab kòmanse nenpòt kote ou vle, paske se de mizik yo ke nou pral pale, de 3 mizik ki sòti yo. Ou Kapte Mwen ki sòti an 2018, m panse ke se pi gwo siksè, kòmsi mwen menm m gen 3 mizik, m panse Ou Kapte Mwen ki son mizik ki te mwen menm sèlman, m twouve ke se pi gwo siksè ke mwen te, mwen kòmsi kòmanse an, m twouve ke son siksè l te ye, paske se akoz de li menm, m te jwenn anpil booking, e franchman, Ou Kapte Mwen vann sou entènèt lan tankou m pa konn kisa. Donk, Ou Kapte Mwen, m te ka di ke li te pwodui pa Leroy Beat epi mikse, mwen menm a Leroy Beat te pwodui Ou Kapte Mwen, epi tou li mikse pa Aspen Money, Mix and Mastering. Donk, e pou Ou Kapte Mwen, men pou Lanmou Prive, m ka di ke se yon pwodiksyon de Woody Delpé et Kiko Lyrics. Epi li mikse master avèk Ray, Reynaldo T-Vice. Epi, wi, de de pwodiksyon sa yo, e nou gen ak tout defo tou ki se Black Boy Haiti. Donk, wi. An gwo e an laj, si e konsa. Dènyè mizik lan, se kiyès ki pwodui l? Ak tout defo, ak tout defo ki se Black Boy Haiti. Ok, bon bagay. Ak Black Boy Haiti. Èske Leika gen yon next pwojè ke li, èske Leika gen yon pwojè albòm oubyen èske Leika ap kontinye pwodui mizik sou mache a? Ki next pwojè Leika? Pou le moman la, onètman, m ka di w ke albòm nan, se pwojè pa m, paske se yon pwojè ke m ap vize. Men aktyèlman la, paske m gen plizyè mizik ke vwa gentan mete, m ap panse si se albòm oubyen si pou m lage single chak 3 mwa, men mwen menm avèk staff mwen an, franchman, men se albòm nan m ap vize pou le moman la. Ok. Onètman. Ok. Donk deja gen travay ki fèt sou li ou? Wi, deja gen travay, gen anpil mizik ki gentan anrejistre, donk tèlman m pa ka jwenn chwa kisa pou m lage next, men m pa fin si non. Gen bagay. Se yon bagay ki mwen menm m pa ka konprann. Sa vle di tout mizik yo tèlman bèl, m pa ka chwazi, ok, kisa pou m lage, m pa konnen si ke m ap lage tout oubyen si ke m ap lage, nou jis undecided, nou poko vrèman ka deside kisa ke n ap fè. Ok, bon bagay. Menm ak staff mwen an. Voilà, Leika. Leika, tu es là? Oui, je suis là. Ok, c'est bien. Wi, alò, nan mizik Ou kapte m nan, Leika. Petèt gen moun k ap tande mizik lan, men pafwa atis lan, kreyatè a, lè ekri, e swa li gon, se yon bagay omwen k ap travèse l, oubyen ke li estime bon, li dwe mete sa sou kaye, li dwe pran plim ni pou l met sa sou kaye. Di nou, Leika, nan moman an, èske vrèman se yon bagay ki te kapte w, oubyen èske se yon You know, ou konn yon bagay, se te yon istwa, se te yon istwa vrè. Ok. Men ki fini, m te ka di ke ki fini pa, ou konnen jan tout istwa vrè yo fini. Sa vle di ki fini move. Èske w konprann? Donk m p ap bay manti, istwa Ou kapte m nan, wi, te gon moun ki te vrèman kapte m, ki te tout sa ke m fè, se moun sa ki te nan panse m, men ki vin mal fini. Donk, m move on avèk lavi, mwen kontinye avèk lavi, men c'était une histoire vraie, pour te dire. Ok. E tèks la, ou di se ou ki Ou ta renmen konn plis detay. Lè m vin dirèk nan radyo a, m ap bay plis detay. I like it. Ok, Leika, ou di mizik sa, ki se Ou kapte mwen, e next mizik lan se Leika pou l, alò se Roody Delpé. E kijan sa te fèt pou te kapab kolabore avèk Roody Delpé pou mizik sa? Kijan sa te fèt? Kolaborasyon ant mwen menm, Lanmou Prive? Non, m ap pale w de dezyèm mizik lan. Ki se Lanmou Prive. Lanmou Prive. E kòman kolaborasyon sa te arive fèt avèk Roody Delpé? Ok, Roody Delpé te pwopoze m yon beat ke li fè, epi ki se yon bèl beat, fò m di w tou, beat lan se Roody Delpé ki fè l. Epi li di m, ok Leika, men beat sa m ap fè w kado l, e fè chèche yon moun ekri pou li, paske aktyèlman la m te ka ekri, men m vrèman pa gen tan akoz de gen kèk bagay ke l t ap fè tou, bagay sa yo. Vrèman vre, mwen kontakte Kiko, epi mwen fè deal la avèk Kiko, epi gen des aranjman Roody Delpé vin fè nan mizik lan tou, epi se konsa ke mizik lan vin fèt. Men se akoz de Roody Delpé ki te pwopoze m beat lan. Ok, e gen anpil moun ki ap ekri anba live la, n ap salye kèlke zanmi ki konekte nou, gen Charly Legrand ki fè nou siy ke li konekte, gen Amike, bon bagay. Gen Stéphanie ki ap tann nou, Stéphanie ki Lafrans, e ki aktyèlman l ap tande nou an Frans, li l ap gade nou tou, bon bagay Stéphanie ki konekte nou. Ok, Leïka, ou pale nou de mizik Lanmou Prive, e ki se youn nan mizik ki rive sou mwen, e ke m renmen anpil, paske de nos jours, relasyon yo tèlman vin piblik. E pafwa, wi, yo pa prive ditou, ki vin rann ke, pafwa moun yo pa potko prè pou sa te fèt, sa vin rann yon foto deranje, ou konprann? Donk mizik sa se, mwen m twouve ke mizik ou yo gen leson ke moun kapab pran ladan yo. Ok? De mizik sa yo, se de mizik ki gen leson ladan yo ke yon moun dwe aprann. Pou nou tounen nan, pou nou rive nan twazyèm mizik lan avèk. Alò, m gon kesyon pou Leïka. Ok, sou mizik sa. Wi, sou mizik sa. Lanmou prive a. Lanmou prive. Leïka, ou menm, Wi, wi. Kòman w kapab eseye rive pataje avèk tout fanatik k ap tande emisyon sa, kòman vrèman yon moun kapab jere yon lanmou prive, Leïka? M ta renmen tande. Ok, m renmen kesyon sa e m ap reponn li avèk kè kontan. Ok, konsèp lanmou prive a se ke de nos jours, sitou jèn yo, nou plis kòmsi nan yon relasyon, yo plis bay poste sou Facebook lan enpòtans ke moun ke yo avèk lan. Èske w konprann sa m ap di w lan? Dèfwa, bagay yo mèt p ap mache vrèman, men yo vle fè moun wè ke tout bagay ap mache. Yo jis poste ke, you know, yo anfòm, y ap bo, y ap this, y ap that. Kòmsi, ou konprann. Epi tou, on jèn fi tou, konn gon moun nan vi l, epi li te ka kenbe l prive. Sa vle di, pou si ke li vin kraze, moun Facebook pa bezwen konn konbyen moun ou te pase. Èske w konprann? Sa vle di, li vin fè lèd antanke jèn, chak mennaj ou genyen pou w ap lage l an piblik. Èske w konprann? Sa se youn ladann tou. Men menm m ap pale pou fi yo mentnan. Èske w konprann sa m ap di w la? Pou gason yo, m ap fin sou nou wi. Men pou medam yo, sa vle di, men menm se pou nou m ye. Fò nou met granmoun sou nou. Sa vle di li pa kòmsi rive bèl, li toujou bon. Piblik lan pa bezwen konnen ke ou te pase X, Z, Y. Sa vle di si lanmou prive, ok, piblik lan pa konnen kisa k ap pase nan lavi w, li ankò mye pou ou, li pi bon pou ou. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, epi tou, pafwa tou, relasyon konn pa byen mache, moun yo pa fokis sou relasyon, yo fokis sou piblik lan, li pa fin bon lè konsa. Donk, se rezon sa ki fè ke Roody Delpé avèk Kiko te vin a konsèp lan. Donk, you know, mwen te vin retwouve m ladann, mwen te di ke kèt, you know, sa s on bagay, sa s on bon leson, ou konprann? Donk, pou mesye yo li menm, li pa bèl tou. Sa vle di menm ke l ap fè nou parèt kòm player, ou konprann, li pa fin bèl pou sosyete a kwè ke n ap pase mennaj, n ap pase mennaj. Li pa fin bèl konsa. M konnen ke yo pral di ke medam yo ap fè jalouzi deyò a, e pa sèl sa pou nou wè, kòmsi ke, ok, fò afiche m, kòmsi pou m ka konnen ke m ofisyèl nan. Li pa fin sa vreman. M fin afiche w epi tou yon bagay, yon zen pete epi tou nou kite. Kiyès k ap ou? Nou de a k ap ou. Donk, kòmsi gen leson ladann, men gen anpil moun ki pa t dakò a leson yo, wi. Èske w konprann? Men. Ok, pa bo mwen sòti yon mizik gen konsepsyon sa a. Kolaborasyon pa t de mwen menm. Li te sòti dirèkteman de staff management mwen. Yo te kontakte Black Boy, m kwè ke yo gen yon bon relasyon, bòn relasyon. Epi, youn manager mwen te kontakte Black Boy, epi se de la etan e la koneksyon te fèt. Li pa t de mwen menm ditou. Ok. Èske Leïka jwe playback oubyen li jwe full band? E kòman Leïka jwe sou sèn? Mwen jwe I'm sorry, mwen jwe full band most of the time. Mwen jwe playback tou sou sèn. So, sa pral depan de kote a, de, m te ka di de sikonstans lan, de kijan, ou konprann sa m di w lan, men mwen jwe full band e playback. Ok, men èske ou jwe full band, men èske ou gon band ki avè w menm, oubyen èske se lè w pral jwe, donk ou entèpele ou kèlke mizisyen epi ou fè yon bagay, oubyen èske ou gon full band? Lè m pral jwe, mwen entèpele kèlke mizisyen. Mwen poko genyen band nan, Leika band nan ap vini nan futur, men m poko genyen. Ou gen de gigè. Yeah. Ki p ap deranje w ditou. Sitou kounye a djaz yo ap pran, sitou djaz yo ap pran pil kou la. Olye w al angaje w avèk de twa mizisyen la, epi pou Leïka aprè, yeah, aprè pou Leïka pa ka fè pewòl, paske gen anpil mizisyen k ap kite djaz la pou pewòl, wi. E pa manti, e pa manti, ou gen rezon. Yeah, yeah. Joël? Bon, m panse ke mwen menm m pa gen twòp kesyon ankò pou Leïka. Men sof ke Leïka ki ap viv hors sol, e jodi an mwen menm petèt m ka eseye sòti nan kesyon mizik lan. Ou menm Leïka k ap viv, ki pa an Ayiti, e m panse ke gen de bagay vrèman ke w tande e ki rive, ke w ap viv atravè rezo sosyo yo, kesyon ensekirite a. Ou menm antanke chantez, ou se yon moun vrèman, m kapab di, ki se yon moun pèsonalite piblik, paske depi w nan mizik, tankou vwa w kapab pase. Kòman w konprann tankou ensekirite an Ayiti an? Kisa w kapab di sou ensekirite a jodi an, Leïka, antanke chantez? Kijan ke mwen konprann ensekirite a, e konsa kesyon an di? Kisa w kapab di sou kesyon ensekirite an Ayiti an jodi an? Ben cheri, si ke, sorry, m tèlman renmen m rele moun cheri, désolé. Se pa grav. Kesyon sa tèlman fò, sa vle di, mwen viv de bagay sou rezo sosyo ki vrèman fè mwen mal. Donk, rezon de sekirite, kisa ke m te ka di? M te ka di ke pou gran otorite yo pran tout bagay yo an men, paske li fè nou tout mal, menm ke w pa viv nan peyi a, hey, gen dyaspora, m gen fanmi, m gen zanmi, m anvi al pase yon weekend, m anvi al, you know, m anvi jis al an Ayiti, m al pase yon weekend san ke se pa pèfòme m ap pèfòme, m anvi al vibe, men akoz de ensekirite an, li vin fè nou tout pè. Èske w konprann? So, gran otorite yo, si yo ka fè yon bagay pou nou, tanpri, fè l, paske peyi a se peyi nou li ye, fòk nou ka enjoy li, fòk nou ka jwi l, nou tout anvi sa. Èske w konprann? Nou tout anvi sa. Ke mwen peye yon tikè ke m al pase l Dubai, m te ka fè l Decameron, m te ka fè l an Ayiti, m te ka fè l Jakmèl, m te ka fè l Okay, m te ka fè l nan tout kat kwen peyi yo. Men akoz de ensekirite, nou tout pè. Sa vle di li afekte nou tout lan. Donk, m te ka di gran otorite yo fè sa yo ka fè pou yo ban nou l. Se sa ke m te ka di. Li vrèman afekte nou. Ok, Leïka, e segon, nou sanse rive nan fen entèvyou a. M panse ke se pa dènye fwa ke w ap gen pou pase. Non, non, e pa dènye fwa. N ap tann ou nan studio dirèk, ok? N ap tann ou nan studio pou nou kapab, sitou elaji entèvyou a. Bon, e Leïka, si w gen yon mesaj w ap fè pase ansanm pou jèn fi ki ta renmen entegre mizik lan. Paske sa enpòtan anpil, sitou ou menm antanke, alò, ou menm ki frap, nou konnen ke medam yo ap andire, lè m di w frap lan, paske yo vrèman pa ka rive, yo pa ka pwodui, e sitou gon, se vre gen kèlke fi nan mizik, men kanmenm, pa rapò avèk gason, ou ou pa, se vre gen plizyè djaz, gen Siwo Myèl ki se yon jèn fòmasyon mizikal ki gen, ki se fi sèlman. Men jèn demwazèl ki ta vle entegre mizik, ki gen talan, kisa w ap di yo? Ki mesaj w ap fè pase pou yo? Paske yo menm, yo menm y ap swiv ou. Donk ou menm ki deja rive nan yon estanda, ki mesaj w ap fè pase pou yo? Mesaj ke m anvi fè pase pou tout medam k ap tande m yo se konn sa w vle kwè nan tèt ou. Don't settle for less. Sa vle di, ou pa sèlman, menm ke w ap chante, ou poko, ou an Ayiti, w ap chante, jis yon egzanp, ou poko gen viza, ou vle mennen tèt ou international. Ou konprann sa m di w lan? Ou ka leve, ou ka leve, ou al mande viza epi tou, oubyen mizik ou ka eklate pou kòmsi ou international. Sa vle di gen de òf, gen de òf vrèman ki p ap itil ou anyen. Sa vle di, si ke ou ka travay, ou ka focus pou fè tout afè w pou kont ou, se fè l. Pa settle for less. Pa, m vrèman pa konn kijan pou m di l, pou m di sa an kreyòl, kòmsi gon level ou pa desann. Jis kwè nan tèt ou, konn sa w vle. Sèl sa m te ka di medam yo. Ok, e bon, e Bernich. Bon, mwen m pa gen lòt bagay ke m ap di Leïka, sof ke m ap di l mèsi e m ap swete l siksè paske travay lan li pa fasil. Ou konprann, gen de moman ke Leïka kapab dekouraje, e men mwen m ap di Leïka rete fèm, rete epi kwè nan sa w kwè a, piske se mizik, ou renmen mizik, piske w di mizik se pasyon w, tout pitit, e mizik bèse w, sa vle di ke goumen jiskaske omwen li ka kapab pote mizik ayisyèn nan vè d'autres cultures pou lòt peyi kapab konnen Leïka atravè la musique haïtienne, madam, mesye. Ok, Leïka, bon, m panse ke nou di anpil bagay la, e si gen yon kesyon ke m pa poze w, m panse ke se ta, èske w ap antre Ayiti oubyen èske Leïka gen yon afich e ki ap vini, èske, kisa? Bon, pou te di vrè, e ak kowona otomatikman bloke tout, kòmsi tout sa ke mwen te, tout pwojè, tout afich, tout kote m te ka, ta pral jwe, kowona bloke l. Men mwen pwomèt Sekirite a fon ti, ou konprann, fon ti amelyore. Paske m ta vrèman renmen pase 24 desanm nan peyi m, hein. Gran otorite yo, tande m non, silvouplè. Oh, wow. Y ap tande w, y ap tande w, m kwè yo tande w. Ou oblije ri, men sa rive nan fon kè m, hein. Pou wè yon fi ki ap plenyen konsa, hein. Ok, e Leïka, se te yon plezi pou m te resevwa w nan emisyon Vibration Musique, e n ap gen pou nou repale, ok, depi w gen tout pwojè w yo, w a fè mesaj la pase pa nou, epi pou nou kapab difize l avèk gran piblik la. Mèsi, Leïka. Plezi pataje. M ap di tout moun yo, nou ka swiv mwen sou Facebook, Instagram, Twitter, nan Leïka. Tout klas yo, de senkyèm a 1. 4, sèlman 1000 dola ayisyen tout ane. Sa w di m la, vwazen? Saint François de Tours gen plis de 20 tan deksperyans. Yo gen laboratwa enfòmatik, bibliyotèk, entènèt, spò pou elèv yo, bon kalite pwofesè nòmalyen ak inivèsitè. Vwazin Patricia gen pitit li nan lekòl sa tou wi. Li toujou ap fè djòlè pou yo. Sa m pi renmen an, pou timoun kindègadenn yo, se 1000 dola ayisyen sèlman m ap peye pou yo wi. Jan lekòl timoun.